M te anba live la wi. Cheri, ki talan w genyen? Nan moman la, m santi m pa ta pale a moun ki pa gen talan menm. Ou pa gen talan? Oh non, Toto. Ou pa gen yon talan kèlkonk anyen menm? Non. Talè. Ah, cheri, fòk gon talan. Chache yon bagay ou fè nan live la, wi. Pase lè tou kraze sa plat, cheri. Nou, m pa anvi pale a moun ki pap lage konsa. Fòk ka lage, cheri. Se pou m moute, Toto. Lè rale cheve m santi m ap djet. Toto, lè sa tyèt menm santi tout anndan m tresayi. Toto, wi Toto, zanmi! Mezanmi! Toto, soti nan zòtèy mwen rive nan pwent tèt mwen. Toto, lè manyen m santi tout mezanmi. Oh, why that, cheri? Ou gen eko, ou gen eko. Ou gen eko, cheri. Nan moman la, moun ki, cheri, gade, aktyèlman la, depi m fin pale avè w, tout moun, oh, li konn souse, li konn souse, ban m kite w gade. Souse, souse, souse. M te live la, wi. M te al la anba live la, m di si m te fè yon demann. M gen mikwo toujou? Si m gen? M gen eko toujou? Yeah, wi, se. Bon, eseye mete m sou kas pou mwen. Lòt moun yo m pral pran nou talè. Yeah. Ou toujou tande l? Non. Ok. Yeah. E talan l ye kanmenm wi, fò fyè wi. Ok. Ou enpeche m souse depi lè a. Bonsoir Toto. Bonsoir. Kòman w ye? M anfòm. Kontan sa. Mwen menm tou. M pa di w anyen ankò non. Anben, kontinye fè sa w t ap fè a. Kisa m t ap fè? Fò w pa kite pirili a pran van non. Sa gen lè twò sèch? Ok. M pap souse ankò. Bouch ou gentan fè w mal? No. Li twò dous. Ah, li twò dous. Ok, ok, ok. So yeah, e kisa ki demand lan? M voye demand lan lontan wi, m te just anvi pale, m pa byen dòmi. E m felisite demwazèl la talè ak t ap slam oubyen. Èske w ka manager l pou mwen silvouplè? M konnen w konn fè bagay sa yo. Pran l mete l anba, men sa m bezwen w pou fè pou li. Voye l nan studio. Li ka anrejistre mizik sa l ap fè a? Oubyen anrejistre Non, pa mizik. Pou l anrejistre sa l ap fè a. Youn nan pi bèl mòso l yo. Sòti yon video lirik pou li. Epi fè l pase nan 10 live nan yon mwa. Sot nan mwen menm antanke pi gran k ap fè jan de bagay sa yo, rive nan pi piti yo. 10. M pa mete nou an kontak. Ah, ok. M wè l gen talan ankò. Lòy! Pa kite m plenyen non, Lòy. Mennen w nan ba yon bon moun wi. A e sa l fè li menm. Li tou gen lebèl li. A e di la baton. E mwen w ap viv isit la? M pa konn kote l ap viv non. Ok, m ap tann li. Yeah, al di yon bagay enpòtan wi. M bliye li menn. Damn, m bliye l. Zye w bèl. Mèsi. E pa sa m ta pral di a non. Men m bliye, m bliye. M bliye sa m ta pral di a wi menn. USA l ye? USA l ye? Ou pa di anyen non. Gade mwen ap souse, Pirili. Yeah, m renmen, m renmen lè, m renmen jan w souse a wi. Tankou ou pa prese, like, ou konprann. M pa prese pou m fin manje l. Yo, w m ap tann la wi. Ki fè kisa? Paske chak moun ki vin la, mwen m pa di anyen, m ap gade. Sa vle di, lè talè m ap pale, se yon moman pou m gade moun k ap fè, k ap bay talan. Tout moun ki gen talan, ki gon talan, voye demand. Nou pral pran talan tout moun la nèt. Aswè a la anvan m ale. M ap bay la. M te gen yon talan lontan, m te konn danse. E balè avèk lòt dans nòmal, koregrafi nòmal. Ah ok, fon ti kanpe m wè w. Ou wè m? M renmen sa. Ou al dwat o bi, ou pa kite m di w fè sa. M konnen sa w bezwen. Ou just ban m sa m bezwen an dirèkteman. Ou konprann, ou pa fè m pale anpil. So ou pa gen anyen an patikilye ou te anvi di m? Pa vrèman. M te just anvi pale avè w paske. Paske. Pèdi kontwòl ou. Men reprann kontwòl mwen cheri, ou pa gen. Genlè live aswè a son live kontwòl li ye. Genlè ou pèdi kontwòl mwen cheri. Sak pase? Ou menm pou k di m sak pase. Fè refè ti bri sa ou sot bay la ankò. Ou menm ki pou di m sak pase. Non sak pase, sak fè w pèdi kontwòl mwen la? Ou menm ki pou di m, e ou m pa tande. A gen la lapè. Non, fò w di m sa sak pase. Nou genlè pa zanmi. Ou te fè m yon bagay ke m pa t renmen? M pa kwè non. Sûrement. M ya ya e sa li m kwè nan sa. Sa ka rive e sa li. Sa ka rive w fè m yon bagay ke m pa renmen epi m just move on. Like, m janbe pa la pa la m frè m flap. That's it. Ok. Oh, so w ap tou pwofite di sorry oubyen padon oubyen eskiz, kijan w fè apologize pa w yo? Ou vle m di w sorry? Si w konnen w fè yon bagay, yes, but si w pa fè anyen, just pa di sorry. Poukisa w pral di l? Désolé, sorry. Ou gen kontwòl mwen ankò, tande. Dakò. Ebyen ok. Yeah, anben, m pap twò kenbe w non. Bye bye. Yeah, al met pil nan remote la. Tande? Anben ok, cheri.